Bonswa tout moun, bonjou tout moun. Tou depan de lè ke w ap gade videyo sa. Depi ou tande vwa sa, ou wè vizaj sa, ou gentan wè kiyès. W ap di l? Ok! Ou gentan fin pale. Depi ou tande vwa sa, ou wè vizaj sa, ou wè kiyès. Mezanmi! Fanatik Back 509 yo, nou konnen chak fwa m pral retwouve nou, chak fwa m pral jwenn nou, se yon kè kontan. E nou ka wè sa sou vizaj mwen. Donk, se pa sèl sou vizaj anm, men anndan kè anm tou, m kontan. Tout mwen menm tou, m kontan. Donk, jodi a, jan ke Ti Wid te fè l nan epizòd presedan an, li te pale ansanm avèk nou pa rapò a kòmantè donk pou nou fè sou pwojè Ann Pran Konsyans de Eta Nou. Apa de chak pati ke w gade, w ap di men kiyès moun ki plis rive sou ou, men kiyès moun ou plis renmen jan l jwe. Ha, Ti Wid ap byen jwe la. Men kiyès moun ou wè ki pi byen jwe. Rezon an, se paske gen yon sponsò ki chwazi ede nou, li di moun ki pi byen jwe sou pwojè a, l ap antame yon prim. Donk, m ta vle ke, jan Ti Wid te di lòtrejou a, mwen menm, m p ap di, m t ap di m pa, m p ap di m ta renmen se mwen menm, men an verite si l se mwen menm, m p ap fache, m p ap fache. Pandansetan tou m pa mande pou nou fè li ak ipokrizi. Si li pa mwen menm pou nou di ke wi e CDP. Donk, ann aji ak konsyans, ann aji ak konsyans kote ke n ap fè kòmantè yo, n ap di men kiyès ki pi byen jwe nan chak pati, e men kiyès moun tou nou santi ki merite prim sa. Mezanmi, gon grenn bagay m ap di pou m fini, e m anvi fini, paske m anvi ban nou wè ti tèt zen an. E chanèl la se yon chanèl. Mwen m di an jeneral, klèb la, se yon gwoup jèn. Ann ede nou agrandi chanèl la. Ann ede nou fè yon ka abòne a se silvouplè please. Donk mezanmi se te avèk nou Dipista. E aktè pa nou, senaris pa nou, editè pa nou. E kisa nou vle konnen ankò? Sa ou sonje ti dènyèman lè m te pran kout bwa a. Ok, men parèy kout bwa a frè m. Ti moun ki ban m kout bwa a. Jan Anaël t ap di a sonje wi. Ah sa pa te vle kwè. Monchè, enben fò m lage nan mouda Ti Wid. Nenpòt kote m jwenn Ti Wid, m ap kenbe Ti Wid. Ou sonje tout dènyèman m t ap pale ansanm avè w. Lè m t ale lakò, lè Ti Wid te fin bat m te bat Levin nan. M t ap pale ansanm avè w epi m te resevwa yon apèl. M te di w m ap gentan ba w tout enfo. Enben frè m, e de moun ke m te mete sou Ti Wid. Kounye a Ti Wid pa t ap fè w abite ban m kout bwa pou m t ap wè Ti Wid nan rèv, bagay sa. Men nan tèt se zonbi Ti Wid kounye a t ap fè m kouri papa. Se sa k pran kò. E mwen menm zonbi Ti Wid pa t ap ka fè m kouri. Ou wè lè m fin marye sa? M gen pou m ap kouri moute, kouri desann di m fin marye. Paske, 3 ti bagay sa yo ban m twòp pwoblèm. Ban m pwoblèm wi. Sitou pou nèg yo bay pou DP a. Kou m wè yo, kou m wè DP fin kadav, m ap rele anmwe! M delivre. Paske yo ban m twòp pwoblèm. Epi konnen yo pa konn ak kiyès yo gen an. Ak Jenny, adje. M wè malè pou yo wi. E de moun te mete a pou fè kisa? Monchè, m te mete yo pou yo te tiye Ti Wid. Men, malerezman, m panse se de bon moun m te mete pou te tiye Ti Wid. Se de voryen. Kòman sa, kòman sa? Esplike m non. M ba yo lajan, frè m. Pou yo tiye Ti Wid. Lajan menm. Imajine w rankontre Ti Wid, se kale yo kale Ti Wid. Yo bat Ti Wid epi yo fè ti valè lakay ou. Ti Wid, m te ba w lajan yo kale Ti Wid. Yo, lè moun yo di m sa menm, si se pa t nan baz a ou m te ye menm, mwen kwè sa m ta fè yo papa. Ok. Kounya la, pou zafè maryaj la, m ka di ke m prèske prè. Pandan m ap pale la, pandan m gen ti tan vid sa, ban m rele madanm mwen. Moun k ap rele m la? Se yon ti wi. Bonswa chouchou, kijan w ye? Ah ok, dakò, m kontan sa wi cheri. An pasan, kisa w ap fè la bebe? M chita. Ou manje bèl cheri? Ou te manje pou papi? Ok, sa fè m plezi cheri. E kijan w te pase nwit lan cheri? Li te prèske fin anfòm pou mwen. Sèl sa ki pa t fè l te anfòm nèt, se paske w pa t bò kote m cheri. Ou te fè bèl rèv bebe? Wi, ou menm. Waw. Cheri, pa bliye n ap sòti jodi a. Ou sonje? Ah, kote w te di w t ap mennen m nan? Ah, dakò. Ou konnen m te gon penyen nan tèt mwen, m te fin delage l. Aprè sa, m te penyen tèt mwen gwo très. Sa pran anviwon inèdtan, m ap rive sou ou kounye a. Ebyen oke cheri. Nelly, on penyen nan tèt ou byen pwòp ou gentan t al repenyen. Ebyen al penyen cheri, mwen menm tou m pral fè cheve m, m pral pase lakay la pou m chanje m. Ah, w ap vin sou mwen aprè inèdtan? Dakò cheri. Enben cheri, m ap tann ou sou plas m di isit la. Dakò cheri. Pa gen pwoblèm. Ya, m ap vini. Jodi a se sipriz ki pral vibre kè w m pral fè w la. Ebyen oke amou. Bye. Bizou. Et je t'aime chérie. Mwa. M pa prale nan ba san m pa di Naël sa non. Avan m al fè preparasyon, ban m rele pou m di Naël sa. Gadon fanm modi. M ta renmn fin met bag la nan men fanm sa. Ooh genlè sware sa m pap dòmi menm non. Antouka. Mwen pran ti kès la. Adje. Gad jan m chanje Ledji. Mwen menm ansanm ak Kiki n ap sòti lekòl. An pasan, m wè se Wid ansanm ak Jennyflor, se damou y ap vin plis damou. Fò m fè yon jan pou de kraze l la. Enben Naël p ap pran telefòn sa? Jenny, se li sa ki. Antouka, m pa konn se bagay serye y ap vin ban m sa. Alo. Pa mal non. Ok, m te gen pou m sot ansanm ak Ti Wid. Èske, paske m pa t ka, m pa t ka pa t di w sa, m gen pou m sot ak Ti Wid. Kisa? Ti Wid? Wi. Prepare m pral prepare. Ok, nan ki ba? Enben ok sista, pridan wi. Ya. N a pale lè nou, lè m fini. Kisa? Ah. Si mwen kwè se tak Jenny pou ale nan ba. Kounye a la pou m al prepare m. M soti ansanm ak mesye a. Banm tou rele demen pou tou mete sou paske m Ou konnen lò lò baz moun sa yo frèm bon jan yo ye bon jan yo ye apre sa frèm ou wè sak sot pase la men telefòn ap sonnen wi m tèlman konsantre menn oh Jazz Naël la wi apa wi alo. Kote w ye la? Ok. M bezwen w kounya. Fè vit vin kote m kounya kounya. M bezwen ijan anpil. Kòman? Vin tcheke w kounya? Sa pou fè m menm? Ou bezwen m ijan? Ki bagay ijan ki enteresan w ka di m konsa menm? Yo, m bon jan okipe a la wi papa. Ou pap janm pap fè kapris ou menm. Yo di w vini kounya m bezwen w bagay serye m ap di w fè vini. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. E ki kote m ap jwenn ou menm? Deni, lekòl w ap soti epi w ap di w bezwen m. Ebyen pa gen pwoblèm, m ap vini. Yo, nan djaz Naël la wi menm. Ki di m bezwen? Wi, ijan. Fò l pou wè sa l ap di w. Men, bon bagay m konprann tout sa depi Naël rele m. Se yon zen. E se toujou enteresan wi menn. Yo, m pa ka rete menn, m pa ka rete m apa. Sèl sa m ta di w frè m, pwoteje w. Yo, Pa gen pwoblèm wi menn. Ou konnen lè se zonbi k nan mitan w papa. E bagay sa yo, nenpòt kote w ye, nenpòt sa w fè yo toujou la menn. Sèl sa m te ka di w frè m, fè pridans. Fè pridans wi, se vre wi. Si w te ka pale ansanm avèk moun yo menn pou te fè yo voye chache w, l t ap pi bon. Si w te mouri nan pye manman w ak papa w, li t ap fè w byen. Kè plezi. Nan moman an la m pa konprann jwèt sa ki fè n ap jwe avè m nan. L ap travay pou bòs la epi yon ti demwazèl vini kote l pou li livre bòs la epi pou l dakò pou travay pou li ankò. Sa non, m p ap ka kite l pou kò m non. Fò m jwenn a bòs la pou m mete l okouran de tout bagay. Sansa, maketing an ap nan gwo pwoblèm. Fò m fon jan pou mwen a bòs la wi. Mwen pa tout dat li mete m kanpe la, gad yon zen. Oh, ap rele mawozo e pa pran apèl la. Ebyen nou prese. Sa k genyen menm? Sa w konnen? Nan moman an la m pa konprann jan kenkenn ap mache la wi. Sa kenkenn fè? Eksplike m, di m. Yon ti demwazèl ki vini kote l. Li fin livre. Ki moun ou konnen li fin livre? Ou menm. Epi li aksepte pou travay pou li ankò. Non! La, soyez clair. Di m si se lajan w bezwen. Ah, e pa lajan bòs la. Ou konnen si m te bezwen lajan, m t ap fè dil la avè l. Ou pa rekonèt ti demwazèl sa? Wi, ou pa raple ti demwazèl ou te livre nou an. Li pa ban nou, li pa bay nou non. Ou sèten de Jennifer sa? Ok, m wè kiyès. A vle di, ou vle di m di ke m dakò pou li fè dil pou Jennifer? Wi. Ok. Ou si nan sa ke w ap di a? Ah, m pa t ap ba w fo pawòl. Pa gen okenn dil ki kache dèyè sa ke w ap di a? No. Ok. Bon, si w pa kwè, ebyen m ap jis rele w nou pran yon rankont. Epi m ap fè w wè tout bagay. Ebyen ok, kòm m prese, m p ap ka rete pale la. E men m panse, ou gen nimewo telefòn nan, mwen menm tou m gen nimewo telefòn ou, n ap pale. N ap pale, dakò. E pa bliye, nenpòt lè w sou kou fè m konnen. M ap fè w konnen. Ya. Pa lach. Wè, ki sa se bagay konsa? Antouka, m p ap ba ti tèt, m p ap ba ti tèt. Si ti tèt ta gen malè fè yon bagay konsa vre, sèlman konn. Bon, fin regle zafè timoun sa anvan. Donald, men mwen papa. Tou cho m tou bouke la papa. Kòman w ye la? Poze. Sa gon poste tankou son gangster bagay sa yo menm. Yo sezisman m sot pran la. Met nan menm. Ti Wid Jennifer. Ou te gentan di m sa deja wi baz. Ebyen, Ti Wid ak Jennifer prale nan ba. Nan ba? Wi, yo rele m yo di m sa. E pa manti w ap bay? Non. Ok, di m nan ki ba? Nan ti ba bak 609 ki anba a, ou pa dakò pou moun al ake ti bèy konsa yo a. Sa vle di ou mande pou m al chanje m la wi? Wi. E pa fè kou rate. Naël! Naël! Ou konnen m kwè nan ou? Depi m di pa fè kou rate deja wè. Ebyen m p ap ka rete non. Ale, ale. Sa vle di fò m al chanje m. Ya. Yo! Pwoteje w. Sèlman Naël! Jezi. Jan m te anvi yo tiye ti Wid. Oh. Jodi a pa gen kou rate pou li menm. Se pou yo tou tiye. Jan m te anvi bon ti. M ap tou fè yo nan ti bèk kaka. Ah, bon, m voye la. Ala bagay bèl, se lanmou. Ala bagay bèl, se lè de moun renmen ap viv ansanm san enterè youn ak lòt. Ala bagay bèl, se lè flè lanmou ap boujonnen nan mitan de moun ki konn renmen, de moun ki vle renmen. Ala bagay bèl, se lè de moun ki renmen ap viv ak kè kontan. Souri pa m ekate, epate souri pa w. Souri pa w ekate strès, epate souri pa m. Nou wè Jennyflor ki t ap viv yon vi ak DP, byen petèt DP te renmen fanm nan. Poutan, Jennyflor t ap mennen yon vi denterè. Te gen yon lanmou denterè, yon lanmou san resipwosite pou DP. E dikou, sa k te vin pase? Li te vin arive deklare Ti Wid ke l renmen l. Li te bay Ti Wid presyon, ebyen sa k te vin arive fèt? Ti Wid te vin oblije aksèpte. E aksèpte Li te vin oblije kounya nan divizyon ansanm avèk DP. E Dipista li menm t ap monte anpil plan. Kote ke Redson t ap fouche, Naël ap fouche. La, se gran jou pa Ti Wid e Jennyflor. Kote ke Ti Wid ofri Jennyflor bag. Donk, se pa mens afè. La se yon lòt koze. Jan ke nou sot wè Ti Wid te di, lè jou sa va rive, jou maryaj sa, li p ap dòmi. E Jennyflor li menm te di, lè li va fin marye, humm, ala fèt ki va genyen. Men, nou wè, Jennyflor te rele Naël, li te met Naël sou kou. Li te di Naël ke l ap soti, e se ansanm avèk Ti Wid. Nou konn jan Naël rayi Ti Wid. E nou wè menm kote a, Naël te rele Dipista. Li te di l, men sa k genyen, men sa k genyen. Sa w tande a, Dipista te deplase. Mezanmi, èske Dipista ap rive retwouve moun sa yo nan lye ke yo ye a? Oudimwens, e si toutfwa Dipista ta retwouve moun sa yo, kisa k pral pase? Hey! Antouka, antouka, se gran kesyon k ap poze, se gwo koze k ap fèt. Hum! Mezanmi, moun yo ap viv lanmou ke yo te swete youn pou lòt la. Moun yo ap viv yon lanmou byen petèt youn menm nan yo pa t janm arive panse. Antouka, an nou swiv ansanm. Shit, fanm nan resi reponn mwen atò wi. Kèt. Li gentan fè m damou la wi, yon sèl jou. Ah, si se te pa ou la m pa ta gen fanm sa ava. Ey, madam la. Eskize m si m deranje w silvouplè. Pa gen pwoblèm. Yon ti enfòmasyon m ap pran. De ki? Ou toujou ak madanm a DP? Wi, sa k gen ankò? Yon kòb DP m bezwen gen la. E ou bezwen DP, se mwen ou vin mande pou li, DP pa rete lakay anm. Paske m toujou ak madanm a DP, n ap mache, ou ka toujou gen kote w lè m ka mande w pou li. Sa ka rive wi. Pou sa w voye m anlè konsa? Yon ti enfòmasyon m ap mande w. Ban m li. Enben ok. Poukisa w bezwen DP? On bagay m te fè DP, konsyans mwen repwoche m, m bezwen miche pou m prezante eskiz mwen. Ah, ben ok. Apèn m sot fas ak DP la, paske m pa konn si w ap jwenn li non. Men si w mache pi vit, ou ka jwenn li. Ebyen mèsi pou enfòmasyon. Dakò. Mwen gentan prè. Non, silvouplè pa fè sa. Jenny, retire kò w. Non, tire m pito. Jenny, retire kò w. Non. Ou pa retire kò w la? Non. Te pran bal la. Non. Aman, Jenny.